Konsèy m gen pou nou pou ane a mesye dam, e fè de nouvo pwojè. Jan w wè m fè l la, fè de nouvo pwojè epi kòmanse l depi ane sa. Kòmanse l depi ane sa, ok? Fè de nouvo pwojè, kòmanse l depi ane sa. M ap gen pou m fè yon ti rale sou Koup Dafrik dè Nasyon pou nou, m twouve se yon bèl konpetisyon. An atandan gen sipè koup demen. Gen sipè koup, l ap jwe an Arabi Saoudit, je crois. E sipè koup la te konn fèt antre chanpyon, chanpyona espanyòl la, sipè koup d'Espagne, bien sûr. Antre chanpyona Espany, antre chanpyon, chanpyona espanyòl la, avèk chanpyon koup d'Espagne la. Men ane, depi ane dènyè, yo deside fè l avèk 4 ekip sou fòma e konsa. 4 ekip, e, m kwè genyen Bilbao, genyen Atletico Madrid, je crois, genyen Barcelone, Real. Men poukisa yo fè Barcelone, Real? Se, ah, pral gen, an mòd Mesye Charles, peyi a pral kraze. Demen ap gen yon Barcelone, Real, wi. E Ferran Torres resi enskri. E n ap felisite yon jwè foutbòl ki deside, Umtiti, misye pwolonje epi l bese salè. Salè li jis pou yo kapab enskri Ferran Torres. Ferran Torres nou konnen se jwè ekip City a ki apèn transfere anndan ekip Barcelone nan. Se yon trè bon jwè foutbòl ki gen anpil talan, yon jèn trè talantye. Misye kapab jwe sur les côtés, sa vle di ke misye kapab fè atakan goch oubyen atakan dwat, e sa yo rele elye a, men nou konnen pa gen pòs de elye, pa gen pòs de elye nan jwèt la. Tande, tande mesye dam, moun ki sou entènèt la, pa gen pòs de elye. Genyen yon wòl, wòl de elye. Men genyen pòs la, se sa ke moun nan li menm, li toujou, li tou li menm lan. Sa vle di ke m gadyen, m defansè, m atakan, sa yo se de pòs. Men elye a, se yon wòl. Wòl la, se sa yo voye w al fè nan match lan. Èske w konprann mwen? Se sa yo voye w al fè nan match lan, se sa ki wòl lan. Pa egzanp, mwen menm, m ka yon defansè santral, epi yo voye m al fè elye kòm wòl. Èske w konprann? Foutbòl la genyen 25 pòs e 32 wòl. M ap gen pou m vini avè yo yon bon jou. Bon bèt k ap tonbe la, wi. M ap gen pou m vini avè yo yon bon jou. Demen ap genyen Barcelone Real Madrid. M panse, pou mwen menm Real favori. Real favori, li gen pi bèl ekip. Barcelone, gon ekip ki an konstriksyon. Avèk yon nouvo coach ki se Xavi Hernandez, et cetera. Donk m panse Real favori. Epi Paris Saint-Germain, mesye dam, genyen Zidane, ki non Zidane ki ap site fò pou vin antrene Paris paske yo pa satisfè de Pochettino. Anpil jounal nan peyi Lafrans estime ke Pochettino manke karizm. Pochettino manke otorite sou jwè foutbòl yo. Yo estime ke se star ki antrene star. Pochettino pa t yon star nan jwèt la, a di pa t yon mega star, pa t yon super star nan jwèt la. Donk, l ap gen difikilte pou l genyen otorite sou de star ki nan men li. Pa egzanp, lè w gen Neymar, Messi, Mbappé, fò se yon coach ki vreman gen karizm, otorite ki ka antrene ekip sa. Dezyèmman, yo pale le problème de Paris Saint-Germain, se yon pwoblèm de Leonardo, le directeur sportif, mesye dam. Leonardo achte jwè yo, yo pa wè enpòtans jwè foutbòl yo, jwè pou l pa achte, pou l achte. Pa egzanp, yo pale de le cas de Donnarumma. Poukisa ou oblije genyen Keylor Navas ou al pran Donnarumma ankò? Alòske tou de se de gadyen de nimewo 1. Yo youn pa ka, ou pa ka pèmèt ou le luxe pou mete yo youn sou ban. Sa pral gentan kreye de pwoblèm o nivo de vestyè la. Gen ki di ke yo estime ke Messi pa t dwe nan ekip la. Bon, mwen m panse, m pa davi sa. M pou kote yo di ke Donnarumma, m pa gen pwoblèm sa. Ou konprann? Men m panse Paris Saint-Germain se sûr ke ane k ap vini ap chanje coach. E gen Manchester United ki deja ap fè zye dou a Pochettino. Antouka nou konnen se konsa epi Ronaldo gen anpil ti pwoblèm lòt bò a wi nan Manchester United. Misye gen anpil ti pwoblèm. Yo pale de Barcelone men gen plizyè jounal katalan ki di se pa vre. N ap tann, m panse fò nou gade. Epi, n ap vin ak plis bagay wi, abòne a chanèl la, DS Mass Media, epi fè tout sa w genyen, epi Dadou Janba, le fameux Dadou Janba, mesye dam. Ki te pre nèg yo, an mòd Jimmy Danger. Dadou Janba depoze yon plent kont Molina. Dadou a mechan. Edziclo, MVP. François. Dieudonné Maurice. Dieudonné Maurice, Dadou a mechan. FIFA gentan kondane Dadou. A wi. Avi. Dadou, Dadou, Dadou depoze yon plent kont Molina. Molina se jounalis The Guardian nan ki te di ke Dadou nan timoun piti. Yo te raze Dadou. Dadou depoze yon plent an difamasyon nan yon jounal an Frans, nan yon tribinal, dizon, an Frans, kont Molina. L'affaire à suivre, on va voir ce que cela va donner. Dadou Jean Bart, bonne chance. M bat la nan, m bat la nan, nan separe, nan separe richès yo. Epi genyen Wilner Etienne, bon, lòt blagè ankò, sa pi blagè toujou. Wilner Etienne di l toujou direktè teknik nasyonal. Bon, Wilner Etienne, menm bò yon teren foutbòl li pa ka pase non. Nou pa konprann. Mesye dam, lè FIFA sanksyone w nan foutbòl la, raze w avi, raze w. Menm si gon ti foutbòl nan katye lakay ou, ou pa ka al gade non. Y ap arete w wi. Bon, Wilner Etienne di l toujou direktè teknik. Paske l te gon kontra k poko ekspire. Wilner Etienne gou. Sa, gen komedyen nan peyi Dayiti. Nèg sa yo, finalman, m bay ti kè, fò n ta bay kèk blofè de lane toujou. M bay non, m bay Dadou Jean Bart, Wilner Etienne, blofè. Antouka, n ap swiv dosye sa yo. Epi ACHAPS, e Kenson Désir, mon professeur, pran inisyativ pou ke le retour d'ACHAPS, m panse se yon bèl inisyativ. N ap gen pou n pale de sa nan yon lòt videyo. Gon reyinyon k ap fèt dimanch 16 nan ISNAC avèk jounalis espòtif yo pou le retour d'ACHAPS. Ok? Mesye dam, m te kontan avè nou, chalè a rèd anpil la. N ap tann, n ap mande nou abòne a chanèl la, e DS Mass Media, D majiskil, S majiskil, epi MAS, MA 2 S, MA 2 S, MASS. Atansyon ti mesye. Yo pa di 2 S non, yo di MASS. Pral gen rele nan la Repiblik, epi medya MID, M, ME. Sa m di la, MEDIA. Epi, ban m love la. Mèsi anpil tout moun ki gen abòne, m ap tann rès abòne yo. Ale, bòn jounen. Si w ap bwè pa kondwi, si w ap kondwi pa bwè. Pa janm bliye sa nan tout sa w ap fè, mete Bondye devan. Priye, priye, ok, priye. M te kontan anpil, m bay anpil dlo. Ou konnen, dlo a anfòm la. Ok, tout moun, ban m love la, ban m love la. Abòne, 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 pataje, pataje, epi, pou lòt videyo, se pou demen. Demen, n ap pale de CAN nan, n ap pale de ACHAPS. Tout semèn nan, n ap pale de ACHAPS, paske m panse retou a li vrèman enpòtan.